Bonjou ou bonswa fanatik 100% verite. Jodi a nou pote yon nouvo tutorial pou ou. Nou vle pale w 4 bagay ou ka fè sou telefòn ou ke ou pat ko konnen. Petèt ou te konnen l deja, petèt gen moun ki pat ko konnen l. Se pou sa nou vin avèk videyo a. N ap pwofite di w tou si w poko abone ak chanèl la, al fè sa kounye a pou w pa rate videyo nou pral lage yo. Premyeman nou vle moutre w kijan ou ka gade nimewo email telefòn ou. Si nimewo, si telefòn sa debloke ou si l pa debloke. Pou moun ki nan lòt peyi nou konnen se pa tout telefòn ki ka sèvi Ayiti. Pou fè travay sa w ap ale nan kontak la epi w ap konpoze etwal dyèz 06 dyèz. La li moute nimewo email la. Se konsa nimewo sa moute. E lè l moute konsa, w ap toujou jwenn li kòmanse pa 356, 365 oubyen 355. Depi w wè l moute yon chif konsa nan kòmansman an, konnen telefòn sa l ap ka sèvi nan kenpòt peyi, kenpòt sim ou retire, l ap moute ak yon lòt. Men si w wè nimewo sa pa moute nan yonn nan chif sa yo, konnen li pako dekode. Li toujou kòmanse pa 356, 365 ou 355. Se konsa l ap ye. Sa se premye opsyon an. Dezyèm bagay nou vle moutre w nan telefòn ou. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon telefòn w ap sèvi sou yon entènèt. Mwen menm, mwen toujou itilize entènèt 4G. Men dèfwa entènèt 4G a, li konn lan. Lè l lan konsa, ou ka chanje l. Malgre sou 4G, men 4G a gen plizyè opsyon. Pou chanje 4G a, w ap vini nan ajis. Mwen la nan ajis. Mwen vini la nan mas. Sa depan de sou ki lang telefòn ou an ye. Si l sou fransè, l ap di w plis. Men l ap di w mas. Mwen peze sou mas. La mwen vini nan dezyèm opsyon an, redes móviles. Nan dezyèm opsyon la, m peze l. La men kijan l moute m. La lè l moute m la, mwen vini nan modo de red, nan twazyèm opsyon an, mwen peze sou li. La, telefòn mwen an sou automáticamente LTE 3 giga ou 2 giga. Se la l moute 4G. Men ou ka chanje l la, ou mete l nan solo LTE 3 giga. L ap toujou moute 4G. Se konsa l ap pi rapid. Mwen aktive l la, mwen aksepte. Li pral moute, gade anlè la, li deja moute 4G, LTE 4 giga. La, entènèt sa ap sipè rapid. Si ou pako abone ak chanèl la, pa bliye ban nou yon like, paske pwochèn videyo nou pral moute a, l ap pi enpòtan, l ap pi enteresan, ou pa ta dwe rate l. Twazyèm bagay nou vle moutre w nan telefòn ou, gen moun ki gen yon telefòn, li pa ka sèvi ansanm avè l akoz yon seri de bagay ki gentan aktive sou telefòn sa a, ni l pa konn kijan pou l fòmate telefòn sa a, fòk li oblije peye yon moun pou fè travay sa a pou li. Ebyen nan videyo sa a n ap moutre w kòman ou ka fòmate yon telefòn byen fasil. Ou prale nan ajis. Lè w rive nan ajis, w ap desann li. Nou desann. Lè n rive la, nou jwenn li di n copia de seguridad y reiniciar. Mwen pa konnen sou ki lang telefòn pa w la ye, pa m nan sou espanyòl. La l di n copia de seguridad y reiniciar. Mwen peze sou li. Se la l ap ba w tout enfòmasyon yo la. La li di w restaurer automáticamente. Si w peze l la, telefòn nan, w ap siprime l tout bagay ki sou li. La, lè w peze l la, l ap mande w lòt ti bagay ankò, men se bagay w ap ka konprann. Mwen pa vle fè sa sou pa m nan paske m pa vle fòmate l. Men, yon fwa ke w peze l la, telefòn nan ap tou fòmate. Ok. Pa bliye bay videyo a yon like epi kite kòmant ou ki ale avèk videyo a, bay panse pa w de videyo a. Katriyèm bagay n ap moutre w sou telefòn ou. Lè w achte yon telefòn, ou dwe konnen konbyen jiga telefòn sa ye. Se pa moun k ap di w li te 4 jiga, li te 8 jiga, poutan se pa vre. Ou dwe verifye depi kote w achte l la konbyen jiga telefòn nan ye. Kote ou ka kontwole konbyen jiga telefòn nan ye, w ap vini nan ajis toujou. Mwen peze sou ajis, epi m ap desann. Mwen vini nan almacenamiento, ki se almacén an fransè. Nan almacén telefòn nan. Mwen peze almacén. Se konsa li moute, li di m telefòn sa gen 16 jiga, men li gentan gen 13.39 ki itilize deja. Li rete 2.61 jiga ki disponib. sou telefòn sa. Alò se la w ap ka wè konbyen jiga telefòn sa a ye. La w ap ka wè èske l ap enpòtan pou sa ou bezwen itilize sou telefòn nan oubyen si ou dwe achte yonn ki gen plis jiga. Si ou renmen videyo a, ba li yon like epi kite kòmantè ou, di bay panse pa w nan yon kòmantè. N ap retounen ak yon pwochèn videyo pou ou.